trône de Dieu. Alléluia. Nou beni non w, Seigneur. Oh oui, c'est ici la journée que l'Éternel a fait. Alléluia. Se pou sa nou vin nan prezans ou. Nou vle ba w glwa, resevwa lwanj, resevwa adorasyon, resevwa tout glwa. Obeyi, kwè, se tout sa pou nou fè, pou nou kontan. Bienvenue sur channel Sisters in Christ. Jodi a nou kontan retwouve w nan nouvo videyo sa a. E nou konnen Senyè a ap beni w paske ou sou channel Sisters in Christ. Gloire à Jésus. Bienvenue sur channel Sisters in Christ. Ou byenveni, ou byenveni, ke Bondye beni w, ke Bondye fè w pase yon bèl moman ansanm avèk nou sou chanèl sa a kote ke nou pral pale sou obeyisans e kisa nou konprann e sou ansanm avè w e nou pral pataje vèsè ansanm avè w. Nou pral antre nan vèsè yo avan e nan 1 Samuel e 15, le verset 22, kote ke Samuel t ap pale. E li di, lè sa a, Samyèl di l konsa, Daprè ou, kisa Senyè a pito? Yon moun k ap ofri bèt pou boule nan dife, k ap fè tout kalite ofrann bèt pou li, osinon yon moun k ap fè sa li di l fè a? Konn sa, tande, pito yon moun fè sa Senyè a di l fè, pase pou l touye bèt ofri pou Bondye, pito yon moun soumèt devan Bondye, pase pou l ofri bèt belye chatre pou Bondye. Chatre pou Senyè a. Dezobeyi Bondye nan sa l mande w fè a, menm bagay ak fè maji. Fè tèt di a Bondye se menm bagay ak sèvi zidòl, enben ou voye pawòl Bondye. Enben ou voye pawòl Bondye a jete, Senyè a wete ou nan plas wa a, li voye ou jete tou. Li pa gen anyen pou l wè avèk ou ankò. Sa se Samyèl ki t ap reponn e ki t ap pale ansanm avèk Sayil. Pi ba nan 24 la, w ap wè kote Sayil reponn li. Li di, Mwen peche, mwen pa fè sa Senyè a te ban m lòd fè a. Donk, Senyè a li menm, li se yon Bondye de gras e de konpasyon, nou tout konn sa. Men sa pa vle di pou otan pou nou fè sa ke nou menm nou vle. Paske Senyè a li menm, se konsa li ye, li fè afè l dwat, e li vle nou menm tou pou nou mache dwat, li vle pou nou obeyisan. Gen de sakrifis ke w ap fè, li pa vo lapèn, se vo mye ke ou te obeyi Senyè a. E se sa ke Samyèl t ap di, li di, Daprè ou kisa Senyè a pito? Yon moun k ap ofri bèt pou boule nan dife, fè tout pil sakrifis sa yo, oudimwens li pito obeyisans lan pito? Donk, sè m, frè m yo, se sa ke mwen te jwenn, se sa ke mwen konprann tou nan sa Bondye di, e nan sa Bondye fè nou konprann tou, daprè jan Samyèl te pale, kote ke li te mande, èske nou panse sakrifis yo e miyò, èske yo pi bon ke obeyisans lan? Obeyisans lan, e li gen anpil avantaj ladan l, byenke li pa fasil pou obeyi. Paske pafwa, espri rebèl la, espri dezobeyisans lan la, li fè nou pa renmen tande, li fè nou pa renmen obeyi, men Senyè a li menm, li toujou gen yon rezon ki fè li di nou kisa pou nou fè. Nou prale nan, e n ap kontinye avèk vèsè yo, nou pral nan Jan 14, nou prale nan vèsè 21. Jan chapit 14, vèsè 21. Li di, moun ki aksepte kòmandman m yo, ki obeyi yo, se moun sa a ki renmen mwen. Papa m va renmen moun ki renmen mwen, mwen menm tou, m a renmen l epi m a fè l, epi m a fè l wè m. Donk sa se Jezi menm k ap pale, li di moun ki aksepte kòmandman m yo, ki obeyi yo, se moun sa a ki renmen mwen. Papa m va renmen moun ki renmen mwen, mwen menm tou, m a renmen l, epi m a fè l wè mwen. Donk, Senyè a li menm, li kontinye nan 22 a pou li di, Senyè, kijan pou fè wè? Non. La se Jid, e se pa Jid Iskaryòt la, non. Sa se yon lòt Jid ki te la. Li di, Senyè, kijan pou fè nou wè ou san pou moun k ap viv daprè prensip lemonn yo pa wè w? Donk, se yon kesyon l poze, li di, Senyè, ki jan pou w fè nou wè ou san moun k ap viv daprè prensip lemonn yo pa wè w? Epi l reponn, Jezi reponn li, li di, Moun ki renmen m, se li menm ki va fè tout sa m di l fè. Papa m va renmen l tou, Papa m va vin jwenn li ansanm avè m, n a viv nan kè li. Donk, se sa Senyè a li menm li di, sa Jezi li menm li reponn, pou l di moun ki renmen l, moun ki obeyi l, se moun sa yo ki renmen l. Donk, depi w pa obeyi Senyè a, ou pa renmen l. Depi w pa obeyi pawòl Senyè a, ou pa renmen Senyè a. Se sa Jezi menm li di l. Jezi menm ki reponn, ki di sa. Lè l nan 23 ki di, Jezi reponn li, Moun ki renmen m, se li menm ki va fè tout sa m di l fè. Papa m va renmen l tou, Papa m va vin jwenn li ansanm avè m, n a viv nan li. Moun ki pa renmen m, li pa fè tout sa m di l fè. Moun ki pa renmen Bondye p ap di, p ap fè tout sa Senyè a di l fè. Donk, si nou konprann, nou gentan wè obeyisans pa fèt pou kretyen, pa fèt pou moun k ap viv sou kòmandman Senyè a. Li pa fèt pou nou, paske tout sa Senyè a mande nou fè yo, li ap atann ke nou fè yo. E li eksplike tou ke si nou pa fè yo, se ke nou pa renmen l, nou pa gen lanmou nan kè nou pou li. E konsèy mwen pou nou nan videyo sa, se ke pou nou avèk lapriyè, nou konnen pa gen chenn ki pa kase, pa gen anyen Senyè a pa kapab fè. Paske lè ou dezobeyi Bondye, gen anpil konsekans, gen anpil move bagay ki kapab rive w. E se sa k fè mwen vle pataje istwa, lè m fin pataje vèsè ansanm avèk ou, mwen vle osi pataje istwa sa ansanm avèk ou. Nou tout konnen ke Efezyen 6, kisa li di, e si w pa konnen, m pataje l ansanm avè w, ki di anfan, nou menm timoun yo, nou dwe obeyi paran nou, ki se moun ki pi gran an pou nou an, ki se paran nou, ki yo menm yo responsab nou, etanke paran, yo gen yon responsabilite. Donk, Bondye plase yo la pou yon rezon, e li sèvi tankou yon kòmandman tou pou nou menm. Se menm bagay la Jezi di, moun ki renmen l oblije renmen pawòl li, nou sipoze renmen sa Senyè a mande nou fè. Donk, se menm jan tou, sa se youn nan kòmandman yo, e se yon gran kòmandman avèk yon pwomès, youn nan gran kòmandman yo ki vin avèk yon pwomès ke fòk nou obeyi paran nou, fòk nou tande lè yo pale avèk nou. Paske toujou gen yon konsekans dèyè dezobeyisans, toujou gen yon bagay mal k ap rive kanmenm. E m pral antre dirèkteman ansanm avèk nou nan istwa ke Sentespri te mete sou kè m pou m pataje ansanm avèk nou. Lè m te jwenn tit sa a, sista m te pataje ansanm avè m pou nou pale sou li, m te di, Sentespri mete pawòl ou sou kè m, se pa sa m vle di, m a di, men se sa ou menm ou vle. E se la Senyè a li menm li te fè m panse dirèkteman avèk istwa Jonas, ke m pral pataje, petèt pa tout istwa a, men osi pou m pataje kèk, enpe nan sa ke Jonas te fè kòm dezobeyisans e kisa ki te vin rive Jonas. E m ap tou ba w konsèy tou nan sa ki te pase nan istwa sa. Donk Jonas se te yon pwofèt, se Bondye menm ki te ba l mesaj la. Se pa yon lòt moun ki te ba l mesaj la, di l te di l di, non. Se pa t yon moun ki te vin di Jonas, se pa yo te vin di yo, non, se te Bondye menm ki te pale ak Jonas. Etanke pwofèt li, li voye l, li di, mwen voye w a Niniv. Epi li menm li chwazi pou l t al a Tasi. Kòm nou p ap pale de istwa Jonas la, men se pou m eksplike w enpe pou w ka konprann ki kote e dezobeyisans lan te pase. Epi se la Jonas li menm, li te gade pèp la tankou yon pèp ki te dwe peri deja, m pa konn nan ki sans li te kalifye pèp la petèt pa t dwe nan menm nan repantans menm, yo pa t dwe gen yon chwa pou yo chanje. Li menm li te vize petèt se peri pou pèp la ta peri menm. Pafwa Bondye gen jan li menm li fè afè l, li pa nan mande. Li pa nan mande w kisa l dwe fè, kisa w panse. Letènèl just ba w lòd, li pase w lòd, li di w fè l, epi w sipoze obeyi. Se konsa Senyè a li menm li fonksyone. Donk Jonas, Bondye te pale ansanm avè l pou l te ale a Niniv pou l te avèti pèp la kòman pou yo chanje lavi yo, kòman pou yo yo bay sa ke yo te konn fè ki te mal, kòman pou yo chanje konpòteman yo, kòman pou yo gade fè, yo kite wout y ap fè a, fè yon lòt chemen pito, paske jan yo t ap viv la pa t bèl devan zye Bondye. Epi Jonas li menm, li di l pa prale, li pran bato l, li fè yon lòt wout. Men lè l rive nan bato a, e lanmè a vin ap sakaje e mesye yo nan bato a. Epi vin gen yon tiraj osò ki fèt pou yo konn poukisa k fè bato a nan eta sa. Donk m gen lenpresyon ke bato a petèt pa konn fè l e ke mesye yo te vrèman enkyè. Epi yo vin fè yon tiraj osò, yo vin wè ke se Jonas ki lakoz e lanmè a nan eta sa. Jonas gen konsyans, e m panse ke se konsyans lan ki sove lavi Jonas. Li vin dakò ke se li menm aprè tiraj osò, yo dakò, yo lage l nan lanmè a. Epi aprè, e lè Jonas vin tonbe nan lanmè a, yon reken vale Jonas. Li fè 3 jou nan vant reken. Jonas fè 3 jou nan vant reken. Sa se yon bagay ekstraòdinè. Epi reken al vomi l kote Bondye te voye l la. Se pou m di w, nou chak, nou chak gen eksperyans pa nou ak Bondye. Bondye te gen dwa pa menm fè tout bagay sa ansanm avè l, li te gen dwa jis kite l mouri nan dezobeyisans li, epi l tou pèdi nanm ni tou, paske se nan dezobeyisans ki fè l t ap mouri. Li te gen dwa tou pèdi nanm ni. Men Senyè a se yon Bondye de gras, e pa panse ke sa k rive Jonas la, si l rive w, si l rive m, nou ka gen chans pou reken vomi nou tou. Nou gen dwa pa gen chans pou reken vomi nou, e te gen dwa manje l manje nou. Pafwa sa yon moun fè, li reyisi ladan l, ou menm ou gen dwa fè, ou pa reyisi ladan l. Dayè pa gen anyen ki reyisi nan peche. Pa gen anyen ki bon nan peche, pa gen anyen ki bon nan dezobeyisans, okontrè, ou peye sa w fè a. Mwen menm sa ke m aprann nan istwa Jonas la anpil, men nou p ap vrèman rete sou istwa Jonas. N ap plis rete sou dezobeyisans lan pito. M panse ke dezobeyisans lan te ka fè lòt moun pèdi lavi yo, te ka fè lòt moun peri akoz dezobeyisans li. E se sa ke m vle pataje ansanm avèk nou. Bondye li menm, li se yon Bondye de konpasyon. Li toujou gen rezon. Bondye toujou gen rezon. Bondye toujou konn poukisa li fè tout sa l fè. Tout sa l mande nou fè, li gen yon rezon. Donk, dezobeyisans Jonas te ka fè tout moun nan bato a mouri, te ka menm fè li menm tou l mouri. E pèp sa a Bondye voye l al avèti a tou te gen dwa petèt pase pa lanmò, si Bondye li menm se sèl Jonas li te vle sèlman ki pou t al bay e pawòl la, petèt tout pèp la tou, nou pa konn konbyen moun ki t ap viv nan zòn sa a, te gen dwa peri akoz dezobeyisans Jonas. Donk, pou mwen menm, mwen panse ke dezobeyisans lan se yon bagay ki grav, se yon bagay ki gen anpil danje ladan l, gen lanmò ladan l. Li vrèman se yon bagay ki pa bon. Etanke kretyen tou, kòm nou konnen n ap sèvi Bondye, nou sipoze toujou met zòrèy nou alekout e mete kè nou pare pou nou obeyi Senyè a. Mwen konnen ke l pa fasil, men m ankouraje w avèk lapriyè pou kapab mande Bondye mete plis espri dobeyisans. E se yon mank de respè m panse li ye si Sentespri, si Bondye li menm ki se mèt nou, sovè nou, ki se chèf nou, ki se li k ap kòmande lavi nou, li pase nou lòd pou nou kanpe devan l, omwens pou nou montre l ke nou p ap fè sa l di a, m panse ke se yon mank de respè ke li ye, li vrèman pa byen. E m panse ke Senyè a li menm li p ap pran plezi ladan l, m pa konnen. Petèt gen moun tou nan dezobeyisans yo ka menm tou pèdi lavi yo. Petèt gen moun tou ka endikape ladan l. Petèt gen moun gwo malè rive yo, gwo malè tonbe sou lavi yo akoz dezobeyisans yo. Mwen menm mwen vin ankouraje w pa dezobeyi Senyè a, tande vwa Letènèl, kòm nou wè istwa Jonas kòman l te ye. Petèt reken an te ka manje w menm. Petèt reken an te ka, petèt lanmè a tou te ka fin ak vi w, petèt ou te ka nwaye ladan l. Petèt Senyè a te konn pa menm fè reken manje w, men w rete w mouri. Tout moun gen afè pa yo. Piga nou gade yon istwa pou nou pwofite de li pou nou di wi, kòm Senyè a te fè l pou Jonas la fè l pou mwen tou. Non. Nou chak gen istwa pa nou, nou chak gen vi pa nou. Istwa Moyiz pa istwa David, istwa David pa istwa Jonas. Chak moun gen afè pa yo. Donk mwen konseye nou, mwen konseye nou avèk istwa sa a pou nou kapab konprann ke Jonas te dezobeyi Senyè a. Aprè l te vin pran konsyans, li te kanmenm ale kote Senyè a te voye li. Li te avèti pèp la, li te fè travay Senyè a. E mwen konnen Senyè a te beni l paske alafen l te obeyi. Men kanmenm, m panse ke, tankou m te li l talè a nan 1 Samyèl, kote m te li l nan 1 Samyèl, kote ke, 1 Samyèl 15, le vèsè 22, lè Samyèl t ap eksplike Sayil, li di, bon, tout sa w ap fè yo la a pa vo lapèn. Se tande pou tande Senyè a, se kite pou kite sa w ap fè k pa bon yo, se chanje pou chanje, paske touye bèt, fè pil sakrifis sa yo pa itil anyen. Okontrè, sakrifis Bondye ap tann nan, se kè w, se lavi w antyèman, se tande, se obeyisans lan Senyè a li menm li vle. Obeyisans mye ke sakrifis, obeyisans mye ke ap fè tèt di, paske Senyè a li menm li pa renmen sa. Bondye pa vle wè moun k ap dezobeyi l, li pa vle wè moun ki p ap tande l, e se di ke moun ki renmen l, se moun ki obeyi l, se moun ki tande vwa l, se moun ki obeyi ak pawòl li, se moun sa yo ki renmen Bondye. Donk mwen swete ke videyo sa te beni w. Mwen swete ke videyo sa te ranpli w avèk pawòl Bondye, avèk istwa Moyiz, avèk istwa Jonas la, avèk istwa Jonas ke m eksplike w la, ke Senyè a li menm, li fè nou konprann nan istwa sa ke dezobeyisans ka menm rann lòt moun mouri akoz w ap dezobeyi Bondye. Bondye renmen nou anpil, Bondye fè anpil sakrifis pou nou kapab la, li voye Jezi Kris vin mouri pou nou, se pa yon aza nou vivan. Senyè a gen bèl plan pou nou, bèl pwojè pou nou, Bondye renmen nou. E mwen swete ke Senyè a va mete espri dobeyisans nan lavi w, kapab kouvri w, paske gen de revelasyon, gen de bagay Senyè a te gentan montre w avan yo rive, men piske w pa t tande, malè vin rive w. Anpil bagay rive. Petèt mwen menm tou, ou menm tou, moun k ap gade videyo sa, anpil malè ka. An nou priye, an nou priye pou Senyè a kapab mete espri dobeyisans nan lavi nou, pou nou kapab obeyi Senyè a. Se yon bagay ki pa fasil, mwen eksplike nou sa, paske mwen konnen ke li pa fasil. Pou annik pou Senyè a di w deplase pou w deplase, li pa fasil, paske w ap goumen ak lachè. Se lachè ki mete nou nan anpil difikilte sa yo. Pafwa nou te gen dwa annik leve n fè l vre, men se lachè n ap goumen avèk tèt nou pou nou kapab obeyi pawòl Bondye. Mwen swete ke Senyè a va ranpli w avèk pawòl li, avèk espri dobeyisans pou w kapab travèse pou espri k ap, ou konprann, fè w pa obeyi Senyè a, k ap fè w pa tande vwa Senyè a e ki gen gwo danje ladan l. Se pafwa Bondye a, Bondye nou an revele nou, Bondye a pale ansanm avèk nou, li eksplike nou kèk bagay, men paske nou pa tande, nou vin an reta nan sa ke n te dwe fè, pafwa nou ka menm arive malad ou mouri tou ladan l, paske l gen gwo danje. Donk Senyè a li menm li wè pi lwen ke nou, se li menm ki kreye nou, li se mèt linivè, li se mèt syèl la, tè a, se li menm ki se Bondye. Donk Senyè a li menm li konn tout bagay, li konn pouki. Donk mwen swete ke sa Senyè a di w fè a, pou w fè l. Si Senyè a mete yon bagay sou kè w, si Senyè a di w al preche yon kote, si Senyè a di w pou w avèti yon moun, si Senyè a menm pou lavi pa w pèsonèlman, li pale ansanm avè w, ou va koute. Se pa sèl ou menm, mwen menm tou. Se nou menm ki dwe obeyi Senyè a. Paske mwen menm mwen pa bon, m pa diy. Mwen menm tou, m ap goumen avèk espri dezobeyisans lan, dezobeyisans lan, e mwen kwè ke Senyè a va ban m fòs pou m goumen avè l, menm jan ou menm tou li va fè l ansanm avè w, li va gide w, e Senyè a va ede w kapab simonte moman e dezobeyisans sa a ki ap mennen w yon kote ki pa bon pou ou a. E mwen konnen ke Senyè a va beni w ankò. Mèsi paske w te gade videyo sa a, e rete beni ansanm avèk nou. Ke Bondye beni w. Mèsi, a la pwochèn. Se tout sa.